Mwen di alo mond, mwen salye tout moun k ap pral gade videyo sa kounye a la. An pasan, m ap di nou, pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye like chanèl la. Se yon konsèy mwen pote pou nou menm. Mwen pote konsèy la nan 2 volè l, nan 2 nivo. Premyèman, nou menm Ayisyen k ap viv sou ti bout planèt sa la k ap fonksyone la kounye a. Se pa san rezon Bondye fè nou nan peyi Dayiti. Bondye pa janm fè erè pou l pral kreye w yon kote, kote ke l konnen w pa ka jere. E Bondye pa janm voye yon pwoblèm nan lavi yon moun li konnen l pa ka jere. Tout sa Bondye voye nan lavi w se paske l konnen ou ka jere l, ou gen kapasite anndan w, ou gen kapasite ase pou jere l ki fè ke li menm li voye sitiyasyon sa nan lavi w. Jodi a, mwen pote yon ti konsèy pou nou menm, se sou dosye peyi Dayiti jounen jodi a paske nou wè sitiyasyon yo chak jou vin fè pi fè nwa. Nou tande moun ap rele maten midi swa. Nou tande kidnapin isit, kidnapin lòt bò. Nou tande moun k ap mouri tribò pa bò. Sa vle di ke nou menm ki la k ap gade videyo sa ke m ap pale ladan l kounye la, m ap di w ou pou bokou nan istwa sa yo. Ou konnen sa k fè ou pou bokou, m pa di w ou pou bokou paske m vle jije w d'une façon négative. Non, se pa sa. Se paske ou pa jwe wòl Bondye te voye w pou te jwe a. Si n ale nan Jenèz, depi nan Jenèz, Bondye kreye w avèk potansyalite pou domine sou zwazo nan syèl, sou pwason nan lanmè yo. Li ba ou pouvwa pou domine sou tout e l di w konsa ke pou kwase, miltipliye, ranplise latè pou kapab pote fwi, pou lòt moun kapab jwenn dekwa. Sa vle di ke si Bondye ba w pouvwa pou domine sou tout sa ou wè k ap domine sou tè sa a, sitiyasyon pa ka ap domine w. Lòm pa ka ap domine sou lòm parèz yo. Bondye pa t bay sa. Ou gen pou devwa pou pran desten w an men kounye a. Ou gen pou devwa de pran desten w an men Ayiti. Sa vle di ke si Bondye fè ou menm k ap gade videyo sa an Ayiti, Bondye pa fè erè. Si w wè se nan fanmi sa ou sòti, Bondye pa fè erè. Li gon rezon. Li gon rezon ki fè l fè w an Ayiti. Ou pa ka pè konsa. Ou pa ka mete w nan yon kondisyon pou tèlman pè. E se lapè ki pèmèt malè rive w. Ou pa aprann a pwofetize d'une façon positive pou fanmi an. Lè w leve maten w fin priye, kisa w fè? Mesye a pran lari, li pral travay. Ou menm madanm nan, kisa w fè? Èske w pwofetize sou li byen? Èske sa Bondye te ba w ranpli an, èske w ranpli l? Li di daprè Lik 10, 19, Dieu nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, car rien ne pourra nous nuire. Èske ou menm ou fè l? Èske w pwofetize sou mari w, mari a, èske w pwofetize sou madanm nan k ap pral pran machin, k ap pral travay la? Èske lè n ap pase nan Matisan, èske nou pwofetize sou Matisan pou nou di sitiyasyon sa ke nou wè la, nou pa gen dwa janm wè l ankò? Èske nou pwofetize nan Matisan pou nou di bandi sa yo ke nou wè la, nou pa gen dwa janm wè yo ankò? Zam sa yo k nan men jèn sa yo, nou pa gen dwa janm wè yo ankò? Èske w pwofetize sou Kwadèboukè? Èske w pwofetize sou Bèlè, sou Site Solèy? Èske w pwofetize sou yo? La se sa k fè mwen di w ou pou bokou ladan l. Lè w, kit se kretyen an, kit se moun ki nan domèn mistik lan, sa vle vodouyizan an, sa vle di ke ou se pwofèt. Kit se pwofèt malè, kit se pwofèt k ap pwofetize sa ki byen, ou se pwofèt kanmenm. Ou sipoze pwofetize. E lè yo toujou di, lè w wè l fè nwa, men Bib lan ki di, se pa yo ki di, lè w wè l fè nwa, se jou l pral jou. Ayiti, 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 li fè nwa jodi a. Ayiti, li fè nwa jodi a, ou pa wè kote pou pase, ou pa wè limyè, ou pa wè wout pou pase. Ayiti, que la lumière soit. Gon pòt de sòti pou Ayiti. Gon pòt de sòti kanmenm. Ou menm ki se kretyen, se pa le moman pou pè. Ou pa ka fè menm jan avèk lòt moun, menm kan tout moun pè, ou menm pou pè tou. Se espri de pè ki pèmèt nou menm nou viktim. Sa vle di ke konnen nou gon gran Bondye, yon gran Bondye ki kanpe pa dèyè nou lè yon moun ban nou zoklo epi nou senpleman leve zye nou vè montay yo, daprè Sòm 91, li di 1000 tonm te mèt tonbe adwat nou, 10,000 mèt tonbe agoch nou, nou pap atenn paske l pase zanj li yo lòd. Deja, konbyen moun ki pase zanj li yo lòd le maten? Ki pou di zanj li yo al travay pou mwen. Ki pou di zanj yo menm moute machin nan. E se menm Sòm 91 sa a ki di ou pap fwape ankenn zòtèy pye w sou ankenn wòch. Se menm Bib lan ki di sa. Èske le maten ou menm madanm, ou menm madanm sa a k ap gade m nan la a, èske w pase syèl la lòd pou veye sou mari w pandan l ap sòti? Ou menm mesye sa kap gade video sa la kounye la eske ou pase syèl la lòd pou veye pou voye zanj li al veye madanm ou pandan lap pran wout lan dil 1000 tonb te mèt tonbe adwat li 10,000 mèt tonbe agoch li li pap atenn paske Bondye pase zanj li yo lòd deja pou veye sou ou. Èske w pwofetize sou timoun yo? Èske w pwofetize sou ti jèn demwazèl yo k ap pral sòti, k ap pran lari an, k ap pral lekòl? 1000 tonb te mèt tonbe adwat, 10,000 mèt tonbe agoch, ou p ap atenn. Ou konn sa sa vle di? Yo gen dwa, yo gen dwa ap kidnape moun tribò pa bò, men Bondye li menm, li pase syèl la lòd. Li pase syèl la lòd, pliske ou gentan konnen l, pawòl nan bouch ou an, li vini ap materyalize. Pawòl nan bouch ou an kounye a, ou mete, ou gentan egalize pawòl nan bouch ou an. Syèl la gentan pran nòt de sa w di, de sa w bezwen. Li di lè w wè l fè nwa, se jou l pral jou. Wi, li fè nwa pou Ayiti. Konbyen nou nan nou, lè n ap pase nan Matisan, ki deklare lavi nan Matisan? Konbyen nan nou ki di, sitiyasyon sa ke m ap gade jounen jodi a la, kote ke pa, e, tout, tout Ayisyen koke nan kou, yo pa konn ki wout pou yo pase, yo pa gen dwa janm wè sitiyasyon sa ankò. Kriz n ap fè, n ap fè fas la, nou pa gen dwa janm wè l ankò. Konbyen nan nou ki fè l? Ebyen nou menm, ay grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyen k ap pral gade videyo sa, k ap pral swiv videyo sa, se avè w m ap pale. Ou se pwofèt lavi w. Manbo yo se pwofèt lavi w. Ou pa bezwen tann se lè ou pral mete yon mèch oubyen ou pral fè tout yon seri de bagay non. Lanmò e lavi sont au pouvoir de la langue, ou bezwen lavi, ou rele lavi atravè lang ou, ou bezwen lanmò tou, ou pwofetize, ou pa konn wè gen anpil moun, li di wouy tèt li gen tèt fè mal sa, wou tèt fè mal sa soti pou touye m. Tousuit depi w di tèt fè mal sa soti pou touye w, se tou nòmal pou touye w, se sa w mande. Demen m ap sot nan lari a, ou di se wi, m pral sot nan lari a la, m pè, m pa konn si yo pap si, se sa w ap mande, men se pa sa w mande kounye a nan sitiyasyon yo, pwofetize sa w bezwen an. Pwofetize sa w bezwen, di sa w vle nan moman an. Ou bezwen lavi, pwofetize lavi. Ou rive nan Matisan Kwadèboukè, ou wè pa gen wout pou pase, pwofetize lavi. Pwofetize lapè. Se lapè. Li di, Jezi Kris parèt, li di, que la paix soit avec vous. Que la paix soit nan Matisan. Que la paix soit Kwadèboukè, Bèlè, Site Solèy, Lasalin, rele lapè. Tri nan kat kwen peyi an, nan kat pwen kadino peyi an, rele lapè. Pwofetize lavi, lavi. Lè Jezi, lè Bondye te wè mas fènwa, li pa t di, waw, gade gwosè yon mas fènwa, mesye. Se pa t sa l te di. Li di ke la limyè swa nan Bib lan. Si Bib lan se manti, oke. Men si pawòl Bondye a se verite, pwofetize lavi, pwofetize limyè, ke la limyè swa nan Matisan, ke la limyè swa nan Matisan, ke la limyè swa nan Matisan, ke la limyè swa, ke la limyè swa, ke la limyè swa, ke la limyè swa. Kwadèboukè, ke la limyè swa sitiyasyon ke n ap wè la yo, ke nou pa wè yo ankò. Nou pa bezwen konnen kòman l pral fèt, nou pa bezwen konnen kòman, nou, se pa sa pa konsène nou. Senpleman nou pase zanj yo lòd paske Bondye di li bay zanj, li pase zanj yo lòd an favè nou, nou menm kisa nou fè nou menm? Se sa k fè mwen menm mwen di nou pou bokou. Men se pa jije m ap jije nou d'une façon négative. Aprann pwofetize, aprann pale, aprann kouri dèyè lapè. Lè ou pè, se, gade wè, menm Bib lan di sa. Lè m pè, sa m pè a dèfwa se li k rive m. Sa w pè a wi. Sa w pè a dèfwa se li k rive. Men dèfwa tou, sa w pè a se pa li k konn rive dèfwa. Paske anndan w gon ti rezèv. Konbyen nan nou ki gon rezèv nan lavi nou? Jodi an, m ap di nou sa. M ap di nou sa. Gen peyi ki pi mal pase nou. Gen peyi ki pi mal pase nou. Pase nou. Gen peyi ki pi mal pase nou. Peyi sa yo ki pi mal pase nou an, sa vle di ke yo aprann viv. W ap gade menm ameriken, ki sa l mete, ki sa l mete an yon devinèt, si nou kapab, nou kapab ekri l anba l voye kòmantè a ban mwen, ki sa li ekri nan lajan l lan. Ok kisa l ekri nan lajan l lan? Byen ke se pa yon, se yon peyi ki rive nan yon pozisyon m tande ki gen, ki se yon grand pwisans, èske l pa gen moman difikilte tou? Li gen moman difikilte. Nou menm tou, menm jan nou menm, men nou menm, nou, lè nou ap fè fas avèk de sitiyasyon, nou kouri al kay vwazen. Konbyen vwazen li menm, lè l ap fè fas avèk sitiyasyon lakay li, li pa jere l, li senpleman kouri pou l al yon lòt kote, pou l al sove po l. Men nou menm, se vre bagay yo pa fasil. Se vre, men nou pa gen peyi de rechany. Nou gen yon sèl Ayiti. Toutotan yo kenbe nou kay blan se toutotan nou fè sa ki byen. Men depi ke nou kòmanse fè sa ki mal, y ap pimpe nou nan peyi nou. Nou gon sèl peyi, yon sèl drapo, yon sèl patri. Aprann pwofetize sou li. Bondye fè nou an Ayiti, li gon rezon ki fè li fè nou an Ayiti. Se sa k fè pawòl la di, Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du jugement. Bondye fè tout afè l pou yon plan byen detèmine. Li fè w Ayiti, li fè w nan bitasyon kote w fèt lan, li gen yon rezon ki fè l fè l. Ou enpòtan nan zye Bondye. Si w enpòtan nan zye Bondye, Bondye pa ka kite nenpòt bagay rive w. Non, li pap kite nenpòt bagay rive w. Senpleman obeyi l, kwè nan pawòl li. Mete lafwa w nan pawòl li, stab ase nan pawòl li, pa gade, pa balanse nan pawòl Bondye a. Bondye l ap pran swen w, Bondye ap ede w, l ap ouvri pòt pou ou, l ap ba w pòt de sòti nan sitiyasyon w ye la. E aprann pwofetize sou peyi Dayiti. Mwen menm m reve Ayiti, yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote ke gen bèl vag, gen anpil sekirite, kote ke m ka sòti, m ka sòti, m ka antre. M ka pran lari a jan m vle. Paske Bondye li menm, li la, li gen kontwòl tout sitiyasyon. E frè mwen, Sè mwen, se ti konsèy sa m te pote pou ou. Byen ke li gen 13 minit ladan l, m kapab konprann li kapab parèt yon ti jan long. Men pa gade longè a, gade pawòl ki ladan l lan. Epi like videyo a, abòne videyo a, epi pataje l avèk yon lòt moun. Ok. Depi w pataje l, Bondye ap bay yon lòt enspirasyon pase l konnen ou gen bezwen pawòl sa yo, pase l konnen w febli. Li voye menm jodi dimanch lan pou m di w ti dosye sa yo. Jodi dimanch ki se 13 fevriye 2022. Ok, sa se pou ou mesaj sa. Pran li avèk kè. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje w. Ke Bondye pwoteje Ayiti. Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. An dènye, kèlkeswa moun ki vini pou detwi Ayiti, l ap fini mal, l ap fini mal, l ap fini mal. Paske Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Mèsi bokou, Bondye beni w.